Bonswa, bonswa entènèt la, non pa m se Eli. Mwen gen plizyè videyo deja ki fèt nan plizyè lang. Jodi a mwen vini ankò avèk yon lòt videyo kote ke mwen vin pale nou de ASOT. Nou sonje dènyèman mwen te pale nou sou YouTube kijan ou ka fè lajan pandan w chita lakay ou nan karantèn nan. Paske anpil nan nou gen bil pou n peye, nou gen famiy nou pou n pran swen, nou gen lòt moun pou nou ede e moman an pa fasil. Konprann? Sa se yon opòtinite an nò li ye pou anpil moun ki pap fè anyen, pou yo ka pwofite pran swen famiy yo epi make a living. Konprann? Pou yo fè yon ti kòb sou kote, si yo deja gen djòb yo ki pa kanpe nan karantèn nan, yo ka toujou fè sa de kote an atandan bagay yo repran kab yo. Men konpani sa se yon konpani milyonè, gen anpil kòb ladan. Men fokis la depann de ou menm. Kisa w vle? Èske w vle yon part time? Ou vle fè yon ti bagay sou kote an atandan, osinon èske w vle avantire w an plen nan konpani an? Gen anpil opòtinite. Lè w fenk kòmanse, pa bliye mwen te di nou sa, mwen te mete videyo a, w ka al tcheke l sou YouTube. Kijan pou w milyonè. Konprann? Paske son gen moun nan konpani, nan konpani sa, nòmalman kòb ou pa gen limit. Gen moun k ap fè de 500 a 1000 dola pa semèn, konsa tou gen moun k ap fè 25 000 dola pa semèn. Sa depan de kijan w pran biznis ou, kijan w serye de biznis ou. Pa kisa? Se yon IBO ye, Independent Business Owner. Nan lang kreyòl matènèl mwen an, yo di ou se yon biznismen endepandan. Sa vle di biznis ou, ou endepandan, ou pa gen moun pou bay kontrandi. Ann di pa egzanp, si w deja ap fè lajan, ou vle ganye 500 dola sèlman ekstra nan ti kòb ou deja genyen yo, hey, sa se ou menm. Gen moun tou, minimòm yo vle fè a, se 2000 a 2000 dola, 3000 dola, sa se yo menm. Se sa k fè m di w biznis sa pa gen limit. Li depann de kisa w vle ou menm. Konprann? Pa bliye, mwen te pwomèt nou n ap vini avèk yon videyo konsènan m ap de pwodui, youn nan meyè pwodui konpani ap pwomote, ki se te sa, yo rele ASOT. A konn si n wè l byen. W ap wè l make TLC anlè a, TLC, Total Life Changes. On chanjman de vi total, se sa konsa konpani an rele. Konprann? E lè w fenk antre nan konpani an, pa bliye mwen te di nou, lè yon moun pale w de konpani an, w antre ladan. Konpani an li menm, antanke nouvo, ou menm antanke nouvo moun ki antre nan konpani an, pou konpani an ankouraje w, konpani an ba w 50 pousan de acha w fè a. Epi moun ki sponsorize w la, konpani an ba l yon benefis de 50 pousan tou. Se kòmsi konpani an di w konn yon bagay? Kòb ou achte a, m pral divize l 50 50 ant ou menm e moun ki refere w la. M pa konn yon lòt konpani ki gen politik sa. Petèt yo ka di w, oh, w ap ganye yon 5 a 10 pousan, oubyen de 10 a 15 pousan. M poko janm konn yon konpani w antre, epi yo ba w 50 pousan de sa w achte a, e moun ki refere, ann di pa egzanp ou gen yon frè ou gen yon kouzen w ki antre nan konpani. Yo ba l 50 pousan, yo ba w 50 pousan. P ap gen jalouzi. Ou konnen majorite dèfwa frè ak sè nou yo, piske yo konnen gen yon lòt moun ki pral benefisye yon ti tchotcho ladan, yo di, a, w ap kite entèl rich sou tèt ou. Men e pa sa, konpani sa pa gen sa. Sa vle di, kòb ou pa gen limit, lè w antre nan konpani an, kòb mwen pa gen rapò a sa w fè. Konprann? Depi ou fin refere m nan, mwen menm, mwen chèf biznis mwen, yon egzanp. Konprann? Pa bliye, gen diferan package, gen diferan pake nan konpani sa ou ka kòmanse avèk li. Ou ka kòmanse avèk pake entrepreneur, elite. Men nou konnen nan moman majorite moun pa gen lajan. Pou yo antre nan konpani sa, yo pa gen anpil kòb. Ou ka kòmanse avèk pi piti ke 100 dola epi petèt yo ka chaje w yon ti monnen pou yo ship li lakay ou pou ou. Pa bliye, Pake y ap ba w, ou ka kòmanse a, se yon pake de 10 sachè sa. E si w ap gade sou li la, chak ti sachè sa yo fè 1 galon te. Sa vle di galon te sa, w ap bwè li pandan yon semèn. Sa depan de ou. Si kò w, si w se yon moun ki gen anpil pwa, ou vle pèdi anpil pwa, w ap redwi dlo a pou l ka pi fò. Men, mwen toujou renmen swiv enstriksyon konpayi an bay la. Menm lè se yon te a baz natirèl e flè tou, pa gen anyen chimik ladan. Epi pa bliye, mwen pa yon medsen, mwen pa yon fizisyen pwofesyonèl, m pa yon enfimyè, se jis m ap pale nou de te a konsènan efè li fè sou madanm mwen. Ok, sa vle di n ap pale de eksperyans pèsonèl. M pa vle moun mal entèprete sa m di pou yo di te a pa geri, li pa fè yon seri de efè sou lòt maladi. Si w gen yon pwoblèm medikal, ou sipoze wè doktè, ou sipoze wè yon fizisyen, konprann, k ap preskri w selon sa w gen. Nou pa medsen, nou pa enfimyè, nou pa ka pale pou doktè. Konprann, nou jis ap rekòmande w te a selon eksperyans pèsonèl nou e kijan pou w fè kòb tou. Konprann, pa bliye w ap kòmanse a 10 pake te. Nan pake te a, y ap ba ou de bwochi pou yo pale w de kijan konpayi an fonksyone, politik konpayi an, tou sa. Epi, konpayi an ba w 50 pousan, otomatikman w kalifye pou sa yo rele Fast Start Bonus. Konprann? Sa se bonis de kòmansman rapid. Se sa sa vle di. Ou enskri, boom, konpayi an ba w 50 pousan, l bay sponsor la 50 pousan, on sèl fwa. Apre sa, ou gen pwòp website pa w. Konpayi an ba w yon platfòm kote ke si w gen manm nan fanmi w, zanmi w ki vle achte, ou ka annik ba yo referans link sa konpayi an ap ba w. L ap ba w yon paj kote ke w ap ka met foto, lè moun nan parèt sou paj ou a, l ap ka achte. Epi konpayi ap ba ou 50 pousan de tout sa moun nan achte sou paj ou a. Pa bliye konpayi sa peye chak semèn, kòb ou pa gen limit, e ou k ap deside èske w vle touche 200, 300, 400, 500, jiska 1000, 2000, sa depan de ou. Konbyen kliyan w genyen, konbyen acha moun fè sou paj ou a pa semèn, sa ap detèmine konbyen kòb w ap touche. Epi w ap evolye nan konpayi an, w ap pran ran, grad ou ap monte nan konpayi an, epi w ap dekouvri plis bonis ki genyen nan konpayi an. Konprann? Ann di pa egzanp ou antre nan konpayi sa, w ap vann anpil te. Te sa kisa l fè? Li ede w a detoksike entesten w, konprann? Si gen moun ki gen pwoblèm dijestif menm jan avè m, te a ede m anpil, eksperyans pèsonèl mwen. Gen moun tou ki te gen pwoblèm pou yo pèdi pwa, eksperyans selon sa yo di, yo pèdi de 5 liv pandan 5 jou. Sa depan de yo. Konprann eksperyans pa yo. Èske nou di w ap pèdi 5 liv tou? Sa depann de ou. Si w swiv enstriksyon ki sou te yo, epi w ap eseye pwodui a, w ap wè kijan l rete w. Apre ou menm w ap ka bay temwanyaj pa w. Konprann? Paske li diferan pou chak moun. Li gen dwa, m gen dwa pèdi 5 liv nan 5 jou, epi ou menm ou pa pèdi 5 liv pandan 5 jou. Nou konprann sa m vle di a. Men, motif videyo a, se pou m pale nou de te a. Pa bliye, pandan w ap vann te a, w ap fè kòb online, lè moun nan achte sou paj ou a. Epi, lè w refere yon moun nan konpayi an, konpayi an ba w 50 pousan. Ann di pa egzanp ou gen frè w, sè w oubyen kouzen w ki vle antre nan konpayi an, ou sponsorize yo antre nan konpayi an. Konpayi an pou kont pa l, lè yo fin ba w 50 pousan, ann di ou gen 2 moun anba w, ou gen 2 moun ou sponsorize nan konpayi an, ou pase nan faz yo rele binè. Faz binè sa, konpayi an gon lòt bonis li bay ki baze sou 5000 dola. Sa vle di selon grad ou nan konpayi an, y ap ba w de 10 a 25 pousan kòb sa selon grad ou nan konpayi an lè w gen 2 pye anba w. Pa bliye, konpayi sa rele Total Life Changes, Chanjman de vi total. Se pa yon konpayi piramidal. Gen anpil moun ki konfonn yo. Dèfwa nou pran egzanp piramidal la pou n fè w konprann, men se yon konpayi ki travay an rezo, li pa piramidal. Ou jis bezwen 2 moun anba w. E lè w vin, pa bliye si w nan biznis lan w ap fè pwogrè. Lè w gen lòt moun k ap vini ankò, moun sa yo, ou oblije plase yo anba lòt moun ki anba w yo. Paske w pap ka mete yo bò kote lòt 2 moun sa yo. Se avantaj sa mwen menm, pèsonèlman, mwen renmen nan konpayi an. Konprann? Pa bliye, gen anpil mwayen pou fè lajan. Mwen menm se yon nèg m trè dedike a sa, pou m ede nan moman, sitou nan moman karantèn nan. Si w enterese, ou ta vle tounen yon distribitè de te sa yo, ASOT, osinon yon gam de pwodwi de bote nou genyen tou, ki bon pou po, lwil pou po, gen vitamin, gen pwodwi ki bon pou cheve, zong, po, bagay ki pou netwaye po w. Ou ka toujou kontakte m sou paj YouTube mwen. W ap wè nimewo telefòn mwen, ou ka voye yon WhatsApp, ou ka al swiv mwen sou Instagram, Eli underscore magnet, ki se Menyan, tire an, Eli tire anba Menyan, w ap wè foto m tou, w ap gentan wè se mwen. Facebook mwen menm jan, Eli Menyan, YouTube mwen, Eli Menyan. Kontakte m, antre nan ekip mwen an, m garanti w m ap ba w sipò 24 sou 24. Depi w antre nan ekip mwen an, mwen la pou ou. Konprann sa pa gen manti ladan, se objektif videyo a sa, pou mwen ede. Depi w antre nan konpayi an, ann di pa egzanp ou ta renmen eseye yon pwodwi, w ale, ou antre an kontak avè m, osinon w al sou Facebook mwen, ou di, ou fè wout dirèk sou paj mwen an oubyen sou shop mwen an, ou achte. M ap ganye 50 pousan. Lè w fin eseye pwodwi sa, ou wè l bon, ou ka antre an kontak avè m dirèk. Nenpòt kesyon w bezwen an, m ap la pou m reponn yo. Pa ezite ekri m, kite yon voice pou mwen an ka ou m pa disponib. Men, yon bagay ki sèten, m ap la pou ou, m ap sipòte w 24 sou 24 nan kèlkeswa kesyon ou ta renmen konnen an de konpayi an. Osinon si w vle enfòmasyon de kòman pwodwi yo manifaktire, m ap la pou ou. Konprann? Pa bliye, antre nan ekip mwen an, mwen menm m ap sipòte nou. Pa bliye ankò, gen anpil kòb nan konpayi sa, men gen moun ki pa konprann yo. Yo konfonn konpayi ansanm a yon seri de lòt konpayi ke yo fè vye eksperyans. M konnen gen konpayi sa yo deyò a. Paske mwen menm tou, mwen te nan stil de konpayi piramidal sa yo. Konprann? Pa bliye sa fè 2 fwa mwen di sa. Li pa pran w anyen, ou p ap pèdi anyen, kòb ou depanse, ann di pa egzanp ou achte yon pake te, yon pake te de 10 sachè konsa, chak sachè sa yo nan 20 dola ameriken. Sa vle di nan 5 te, nan 5 te ou gentan rantre 200 dola, ki se plis ke sa w te met deyò a. E san konte konpayi a ap ba w, w ap akimile pwen. E konpayi a ap ba w yon komisyon ankò, kwak se ou k achte te a pou ou. Gen anpil benefis. Si nou enterese, kontakte m, antre an kominikasyon avèk mwen rapid, paske n ap pèdi tan. Gen kòb ladan. M konprann se vre lè nou wè yon bagay sou entènèt la, ou sipoze tcheke, fè envestigasyon, li bon. Nenpòt moun nan ka fè l. Pa bliye ou pa ret a moun, ou pa gon moun ki chèf ou. Mwen menm mwen pap on chèf pou ou, mwen jis on sipò, otomatikman lè w fè pati ekip mwen an, pou m ka oryante w. Lè w kapab bat zèl ou pou kont ou, hey, ou chèf biznis ou, pa gen moun k ap mande w kont randi. Konprann? Asi ke, antre an kontak avè m, tout enfòmasyon m anba videyo a, m ap kite yo, kontakte m nenpòt lè, a pa gen pwoblèm. E pa bliye, al swiv mwen sou YouTube, Eli avèk E, tirè anba a, menyan. Konprann? W ap jwenn tout enfòmasyon sa yo nan videyo a. Swiv mwen sou Instagram, subscribe nan YouTube mwen an, follow mwen sou Facebook. Epi, a la pwochèn. M ap vin a lòt videyo pou nou. Pataje videyo a. Mèsi pou moun ki te gad videyo a. Epi, fè aksyon, aji rapid. Konprann? Paske lè w gen chans ou fè sa pi bonè, ou gen chans pou w ganye plis kòb. Konprann? M ap tann nou, antre an kontak avè m. Donk, a la pwochèn, m ap vin a plis videyo. Tchaw!